Yo, yo, ou konn sa l ye deja, Woody Woodboy is back. Epi you brand new track, Manch. Woody Woodboy featuring Franco Love, Deepak Chef Brigade. Kòm misye se pa pèsonèlman li rele m nan telefòn, li gen nimewo m, e pa rele l rele m pou l di m men opinyon l sou mizik lan, men kisa l t ap sigjere. Donk, li fè l sou Instagram, donk m ap ba l repons lan sou Instagram. Jeneral la di Ayiti pa benyen vyolans, an nou preche lanmou, lapè pito, bagay sa yo, n ap fè pwomosyon vyolans. E, bon, ban m di w byen. Reyalite mwen menm ak reyalite pa w pa menm. Ou ka toujou fè mizik Ayiti se bèl solèy, bèl kokoye, bèl nwa, bèl bagay, bèl solèy, bèl bagay. But reyalite pa m nan se pa konsa m wè Ayiti. Reyalite pa m ak reyalite pa w pa menm. M s on moun ki viktim de sistèm ensekirite ki gen nan peyi a. Sa k fè sa akoz de zam ilegal. So, plen manch nan lari a. Plen manch nan tout geto yo. Poukisa m pa ka di ke plen manch nan tout geto yo? Gon volim alèz ou genyen, w ap toujou wè ke Ayiti pa w la diferan. E w ap toujou fè moun kwè nan yon rèv ke Ayiti a ye, jan w ta vle l ye, jan ou imajine l ye nan tèt ou a. But, Ayiti ou gen kontwòl la se yon Ayiti ke ou ka al nan lanmè jan w vle, ou ka enjoy lavi w, e pitit ou an sekirite, lòt bò nan peyi etranje, se yon lòt reyalite. What up, kòman nou ye? E si w ap gade pòs avan yo, w ap wè ke m poste e kòmantè Mika fè pa rapò avèk refren nouvo mizik mwen an ke m lage an. Bon. So, ou menm w ap vann rèv, w ap pale de pwodiksyon nasyonal, de bagay, but ou konnen se fab yo ye, se fab chwazi. Se enpòte nou enpòte tout sa nou gen lakay nou n ap manje. Mwen m ap pale w de bon reyalite, bon gè ki gen nan geto yo kounye. Èske aktyèlman ou alèz pou w sikile nan lari Pòtoprens, maten, midi, swa w tande yon gè, on zen pete? Poukisa m pa ka di zen pete, zen pete, zen pete? Poukisa m pa ka di sa? Poukisa m pa ka di Dèlma 2 gen manch nan men yo, m pa ka di Site Solèy gen manch nan men yo? Èske se pa vre? Manti m fè? Èske manti m fè? Jan m di w lan, reyalite m ak pa w pa menm. Papa m pran 7 bal. 7 bal akoz de zam ilegal. Ou konprann? So, pa di m pa pale de manch, pa di m m ap pwomot vyolans. Se pa vre. Bon, se vre. Poukisa m pa ka di sa? Bon, si l rive m vre. Antouka, jeneral, ou poko tande mizik lan, men Manch se mizik ki dekri reyalite ki gen anndan geto yo kounye an la. M se nèg ki frekante anpil geto, m jwe foutbòl Belekou, Boston, Bwouklin, Bèlè, Dèlma 2, m gen zanmi nan tout kwen Gran Ravin, Tibwa, m fonksyone. Epi, si toutfwa w ta bliye non mizik lan, sonje ke l rele Manch, ki gen ladan l Woody Woodboy, Franco Love avèk Deepak Chef Brigade. Epi bon, bon, ok. Peze pou w ka wè postè. Kontinye pale de nwa koko, kontinye pale de bagay nou wè ki pozitif, vann reyalite pa nou, vann Ayiti jan nou ta vle l ye a. Mwen menm m ap kontinye dekri reyalite ke n ap viv jodi a la. Jodi a la ou pa alèz pou sikile la lavil. Moun ap mouri pa bal maten, midi, swa. Kounye w ap di m pa pale. Epi tou konnen ke Manch se mizik ki pral fè gwo bout hit, gwo bout tonton hit, ok. Mèsi anpil. Epi m pa man ak kòmantè yo. Respè. Tèt frèt. Mwen gen kontwòl timoun ki gen zam nan men yo. M gen kontwòl tout bagay, m wè tout bagay ak je. So, sa m wè se li m pale. Se pa pwomot m ap pwomot, e pa di m di timoun al pran zam pou kenbe nan men yo pou fè vyolans. Men m just ap dekri reyalite a. Petèt nou menm nou ka chwazi pale de lanmè. Yo, yo, ou konn sa l ye deja, Woody Woodboy is back. Epi you brand new track, Manch. Woody Woodboy featuring Franco Love, Deepak Chef Brigade. Kòm misye se pa pèsonèlman li rele m nan telefòn, li gen nimewo m, e pa rele l rele m pou l di m men opinyon l sou mizik lan, men kisa l t ap sigjere. Donk, li fè l sou Instagram, donk m ap ba l repons lan sou Instagram. Jeneral la di Ayiti pa benyen vyolans, an nou preche lanmou, lapè pito, bagay sa yo, n ap fè pwomosyon vyolans. E, bon, ban m di w byen. Reyalite mwen menm ak reyalite pa w pa menm. Ou ka toujou fè mizik Ayiti se bèl solèy, bèl kokoye, bèl nwa, bèl bagay, bèl solèy, bèl bagay. But reyalite pa m nan se pa konsa m wè Ayiti. Reyalite pa m ak reyalite pa w pa menm. M s on moun ki viktim de sistèm ensekirite ki gen nan peyi a. Sa k fè sa akoz de zam ilegal. So, plen manch nan lari a. Plen manch nan tout geto yo. Poukisa m pa ka di ke plen manch nan tout geto yo? Gon volim alèz ou genyen, w ap toujou wè ke Ayiti pa w la diferan. E w ap toujou fè moun kwè nan yon rèv ke Ayiti a ye, jan w ta vle l ye, jan ou imajine l ye nan tèt ou a. But, Ayiti ou gen kontwòl la, se yon Ayiti ke ou ka al nan lanmè jan w vle, ou ka enjoy lavi w, e pitit ou an sekirite, lòt bò nan peyi etranje, se yon lòt reyalite. What up, kòman nou ye? E si w ap gade pòs avan yo, w ap wè ke m poste e kòmantè Mika fè pa rapò avèk refren nouvo mizik mwen an ke m lage an. Bon. So, ou menm w ap vann rèv, w ap pale de pwodiksyon nasyonal, de bagay, but ou konnen se fab yo ye, se fab chwazi. Se enpòte nou enpòte tout sa nou gen lakay nou n ap manje. Mwen m ap pale w de bon reyalite, bon gè ki gen nan geto yo kounye. Èske aktyèlman ou alèz pou w sikile nan lari Pòtoprens, maten, midi, swa w tande yon gè, yon zen pete? Poukisa m pa ka di zen pete, zen pete, zen pete? Poukisa m pa ka di sa? Poukisa m pa ka di Dèlma 2 gen manch nan men yo, m pa ka di Site Solèy gen manch nan men yo? Èske se pa vre? Manti m fè? Èske manti m fè? Jan m di w lan, reyalite m ak pa w pa menm. Papa m pran 7 bal. 7 bal akoz de zam ilegal. Ou konprann? So, pa di m pa pale de manch, pa di m m ap pwomot vyolans. Se pa vre. Bon, se vre. Poukisa m pa ka di sa? Bon, si l rive m vre. Antouka, jeneral, ou poko tande mizik lan, men manch se mizik ki dekri reyalite ki gen anndan geto yo kounye an la. M se nèg ki frekante anpil geto, m jwe foutbòl Belekou, Boston, Bwouklin, Bèlè, Dèlma 2, m gen zanmi nan tout kwen Gran Ravin, Tibwa, m fonksyone. Epi, si tout fwa w ta bliye non mizik lan, sonje ke l rele Manch, ki gen ladan l Woody Woodboy, Franco Love avèk Deepak Chef Brigade. Epi bon, ok. Peze pou w ka wè postè. Kontinye pale de nwad koko, kontinye pale de bagay nou wè ki pozitif, vann reyalite pa nou, vann Ayiti jan nou ta vle l ye a. Mwen menm m ap kontinye dekri reyalite ke n ap viv jodi a la. Jodi a la ou pa alèz pou sikile la lavil. Moun ap mouri pa bal maten, midi, swa. Kounye w ap di m pa pale. Epi tou konnen ke Manch se mizik ki pral fè gwo bout hit, gwo bout tonton hit. Ok? Mèsi anpil. Epi m pa man ak kòmantè yo. Respè. Tèt frèt. Mwen gen kontwòl timoun ki gen zam nan men yo. M gen kontwòl tout bagay, m wè tout bagay ak je. So, sa m wè se li m pale. Se pa pwomot m ap pwomot, e pa di m di timoun al pran zam pou kenbe nan men yo pou fè vyolans. Men m just ap dekri reyalite a. Petèt nou menm nou ka chwazi pale de lanmè.